Désormais, tous les après-midi, entre 5h et 7h, Wedley vous emmène à Ultra Show, le talk show, konpa, zouk, reggae, raboday, rap and more. Invité de marque, analyse bien équilibrée avec beaucoup de rubriques. You are listening to the biggest hits. La radio, la vôtre. The biggest hits. De 17h à 19h, c'est le Top Show. Ultra Show avec Wedley Eric Fleuriot. Oh là là, ça. The biggest hits. The best DJs on your favorite radio station. Your favorite radio station. The non-stop classics. All day long. Bagay ke m te di Ama Black, m pa konnen èske ou dakò ansanm avèk mwen. E anpil atis pa konn sa, e mwen m ap chita sou sa m te di deja, e gon kesyon de e bòs ke mesye yo plis renmen olye ke al chache yon staff manadjeryal. M panse ke si, ankò yon fwa, Mechans-T te gen yon staff manadjeryal ki t ap jere l, paske lè w gen yon staff manadjeryal, ou gen yon, nan mitan ou gen yon sa, gen moun ki se, ki responsab pati, pati jidisyè la. Sa vle di, nòmalman t ap gen avoka, ou gen lajan. Dayè, lè m di w gen lajan, kòmsi Mechans-T ap jwe 3000 dola ameriken. Sa vle di nan de twa pwogram, e Mechans-T ap jwe nenpòt kat pwogram pa mwa, sitou pandan estival sa yo, pandan peryòd estival la la. E si misye te deside pou l te di, ok, pa gen pwoblèm, m ap kreye yon mwayen pou m kapab tcheke avoka mwen, pou l kapab clean dosye mwen, m panse l t ap mye, e lè sa l t ap ka al fè demann viza antanke atis, yo t ap bay misye yon viza travay ki t ap rann misye al kote l vle ale a. Men, tante pran bato, menm jan w depanse 6000 dola ameriken pou kapab pran bato pou ale Etazini, m panse ke yo te ka fè menm travay sa tou, ki se pran 6000 dola ameriken sa, e chita avèk, e ekri yon lèt d'excuse, prezante eskiz ou avèk yon jij, epi pou fè yon jij lave dosye w. M panse li t ap pi fasil pou misye. M pa konn si w dakò. E sa l ta sipoze ye menm? E sa l ta sipoze ye menm? Ou pa bezwen ap riske vi w pran kanntè. E konsa yo rele l, kanntè. Pran kanntè epi voye jan Ozetazini. Men lè konsa tou l mande fòk ou ta gon staff tou. Se sa k pwoblèm nan. Nòmalman, fò staff la ka jere sa l ap jere an. Ou konprann? Men lò, menm sonje gon demwazèl ki te vle pou m te manadjè l, m di non, m pa kwè m an mezi pou m manadjè w, m plis kapab yon reprezantan pou ou. Gen de kote ke, gen de kontra ou pral siyen, gen de bagay ke ou pral fè, etan done ke mwen se yon kominikatè, nòmalman, m panse ke m kapab ede w avèk kèk kontra ke w ap siyen pa rapò a eksperyans ke m genyen nan domèn nan. Men pou di kòmsi pou m manadjè w, li pral mande fò mwen menm m al dèyè yon staff ki pou dèyè do m. Èske w konprann? Lè se yon atis ou ye, ou dwe gen yon doktè ki pou ap kontwole kò a, kijan kò a ye. Sa vle di se pa ou menm ki dwe ap kontwole yo. Men an Ayiti sa pa fèt. Atis yo, yo jis gon bòs, epi bòs la kapab ba yo de twa machin pou yo poste nan yon videyo di ke y ap byen pase, pou yo menm yo panse y ap byen pase, poutan se pa vrè ditou. Poste nan staff la menm. Fòk gen tout moun sa yo. Mechans-T se yon bèl atis, yon atis m renmen anpil, ki fè anpil bèl mizik. Tout kalite mizik Mechans-T fè yo. M ap dekouvri Mechans-T se nan sa l te fè avèk Vanessa Désiré a. Ok, ok. Ou wè ki mizik? Ban m fè moun yo odisyone mizik ke m ap pale. Donk se nan mizik sa ke m ap dekouvri misye, m di oh! Ok, se Dab. Se Dab. Yeah. Se nan mizik sa ke m ap dekouvri misye, m di waw, misye gen anpil talan, m di se youn nan atis kòmsi ki kapab ale sou echèl entènasyonal la. Mechans-T, mesye sa ki se anbasadè ayisyen men ki disparèt, se Wens Jonathan Désir, ki se non mesye sa ke anpil moun ap mande kote l pase. M panse ke Leta ayisyen gen travay pa l pou l fè nan dosye sa. Paske Mechans-T pa yon senp pèsonalite. Konprann, Ama Black, m panse ke fò Leta ayisyen di yon koze sou sa. Fò yo di mo pa yo. Wi, fò kominikasyon ki fèt ant Leta ayisyen e Leta bahameyen. Ya. Se sa la sipoze ye, paske bon, pou mwen menm Leta fèmen je sou bagay sa, paske m pa tande koze parèy, paske chak swa m sou nèt lan, m pa tande kote Leta ayisyen ap pale de sa, e plis moun sou TikTok, k ap atis, k ap mande, k ap mande. Menm lè mwen menm atis yo, mwen menm, m pa pral pran yo kòm sen tou non nan dosye sa. Paske si yon atis kwè Mechanste kapab e te fè tout pale anpil sa, kòmsi ap pale de, kòmsi nan nivo sa, nou estime ke li te komèt yon enfraksyon kote ke lalwa te pini sa e te mete yon, te bay misye yon stati kote ke li pa ka, gen de peyi ke li pa ka ale, sitou Lèzetazini. M panse ke menm jan mesye yo, atis yo t ap mande sa, yo te ka mande sa depi oparavan tou, pou yo te kapab fè yon feso. Lè w pran zanmi ke misye te gen, se de zanmi ki gen, se de zanmi ke misye gen gwo kontak. Lè w pran Izolan, èske Izolan pa ta ka ede misye, pa t ka ede misye nan sa tou, kounye a pou w ap chache kot kò l. Menm lè gen anpil moun ki di sa, e m dakò avè yo tou, e Ama Black ki di ke misye granmoun, li responsab sa l fè. Men pandan l granmoun, li responsab sa l fè, men si nou menm nou te gentan pase nan yon etap, nou te wè, e kòmsi nou wè l ap soufri, nou wè lè bezwen yo pou nou te kapab omwen eseye jere sa. Si l te kominike avè nou tou, pou l te di nou men kisa l bezwen, m panse tou nou te ka ede l tou. Wi, pou mwen menm nèg yo fè yon bagay daprè Ayisyen, kòm Ayisyen toujou renmen bif, yo toujou renmen wè lè lòt atis lan ap soufri menm. E sa m kwè wi menm. Yo toujou renmen wè lè lòt atis lan ap soufri, tankou lè l bezwen yon bagay, lè l bezwen yon bagay, yo wè plis pou yo ta ede l, yo plis fawouche l. Plis djip sou li, bagay sa yo fè buzz sou li, se sa yo renmen. Se sa Ayisyen ye menm, konsa yo ye menm. Pou mwen Ayiti, atis ayisyen yo ta fon, fò ta fon repran bagay yo yon lòt jan, Fò ta pran bagay yo yon lòt jan paske jan yo prale a l pap bon. Yeah, paske yo pa viv an inyon vrèman. Non, yo pa viv. Si atis yo te viv an inyon, yo te fè inyon, donk m panse ke yo t ap. Li plis wè lòt la lè l pa ka pati an, hein, pou l ap di, ah gade li pa ka pati, gade ou pa ka menm al la, hein, e sa l ye, hein, ou pa ka menm al la, al la, al la, kòm m ta di Jamayik, ou pa ka al la Brezil, epi ou pa, W ap di w atis. Enben e sa yo renmen, e sa yo vle. E nan sa, men sa se pran la. Nou pran nan sa. Donk èske ou panse ke yo pral ka chanje sa? Bon, yo ka chanje, si yo met tèt yo ansanm. Hein? Si yo met tèt yo ansanm. Non, men gen anpil ipokrizi nan HMI la. Men sa l ye, sa m sot di la menm. Gen anpil ipokrizi. Donk, èske ou panse toudenkou yo pral chanje sa vrèman? Depi gon chita pale ki fèt, yo pran konsyans, m panse sa ka chanje, ok? Désormais, tous les après-midi, entre 5h et 7h, Wedley vous emmène à Ultra Show, le talk show, konpa, zouk, reggae, raboday, rap and more. Invité de marque, analyse bien équilibrée, avec beaucoup de rubriques. You are listening to the biggest hits. La radio, la vôtre. The biggest hits. De 17h à 19h, c'est le Top Show. Ultra Show avec Wedley Eric Fleurio. Oh là là, ça... The biggest hits. The best DJs on your favorite radio station. Your favorite radio station. The non-stop classics. All day long.